Deja ou menm ou deja resevwa yon bòn sòt salitasyon paske w klike nan videyo sa. Jodi a ou pral konnen avè nou kèk paspò brezilyen kote ou menm ke ou gen dwa pa t prete atansyon avèk sa. Enton jodi a nou pral konnen kèk paspò ki egziste o Brezil ke nou menm genyen nou kapab genyen ladan yo. Ou konprann? E nou swete w rete nan videyo sa jiska lafen e pou w kapab konnen kèk enfòmasyon sou paspò sa yo. Ok? E an nou di e nan vrè sans se 5 paspò ki egziste o Brezil. Alò nou di 6 paspò, se paske gen youn ki yon ti jan kòmsi se pou timoun konn yo bay li, depan si timoun nan ap etidye, depan yo ba li yon paspò. Ok? Men nan vrè sans genyen 5 paspò ki egziste o Brezil. Ok? Ou wè, la nou gen premye paspò a, ki se paspò komen brasileiro, ok? Sa se vrèman paspò a kote ou, yo toujou di men tout valè yon paspò brezilyen gen, tout peyi ou kapab fè avè l, ou konprann, e ale ou annik achte tikè, ou pa menm bezwen viza, entan ou achte ou ale. Entan sa li menm se yon paspò diplomasi. Ok? Ou wè l make diplomático. Ok? Entan se yon paspò e brezilyen kote yon fòk ou kòmsi ou fè pati de diplomasi, entan ou kapab gen paspò sa. Ok? Li menm li pa pou nou. Ann gade toujou. Sa li menm se yon paspò emèjennsia. Se kòmsi lè m gen yon emergency, ok, yo ba ou paspò sa, ok. Sa vle di ou si ou pa, ou menm ou pa nan nesesite, nou pa bezwen, se pa paspò sa nou bezwen. E tou sa li menm se yon paspò ki se paspò lèse-pase. Se yon paspò, kòman m ta di sa? Yon, ou pa egzanp, an nou di, w ap soti de yon peyi pou ale nan yon lòt peyi. Entan, ou bezwen yon lese-pase. Entan, sa, se yon paspò konsa li ye, yon paspò, kòmsi, yon paspò lese-pase. Ok? Entan, sa ki enpòtan pou nou, se paspò sa. Ok, l make para estrangeiros. Entan, sa vle di, se yon paspò pou etranje. Pa gen rapò ant paspò, premye paspò m te montre w la, paspò komen brasileiro avèk paspò. Paspò sa, ou pa bezwen natiralize pou genyen l. Ok? Men, pa kont, fòk ou prete atansyon. E valè lòt paspò a gen, pa egzanp, lè w gen lòt paspò a, enton ou kapab al an pakèt lòt peyi san w pa bezwen viza, enton pa gen pwoblèm. Men paspò sa a non, se kòmsi se yon paspò senp yo ba ou pou etranje, pou menm pou fonksyone, pou pa gen okenn rapò avèk Ayiti ankò, ok, pou pa kòmsi panse avèk paspò ayisyen, enton ou gen yon paspò, pa egzanp, an nou di, a paspò ayisyen ou kapab an al o Kore di Sid, menm jan a paspò sa tou ou pral Kore di Sid. Pa ou pa ka ale o Meksik avè l. Ou pa ka ale an Frans avè l. Ou konprann? A lòt paspò a, wi ou kapab ale. Ok? Se tout enfo sa nou te pote pou ou. Nou panse w ap abòne avèk chanèl la, kite like pa w la, epi kòmante. Epi si w gen yon dout, w a fè nou konnen. Mèsi.